w yon kesyon. Si ta gon bagay ke ou ta renmen k fèt nan konpa, konpa dirèk, e kisa l t ap ye? M ta renmen HMI la striktire e m ta renmen yo chanje non l. Li pa ta sipoze rele HMI paske HMI la se yon mo anglè. Haitian Industry Music. M ta swete yo rele l HMI oubyen mete l an kreyòl kareman. Se endistri mizik ayisyen. Konprann? EMA. Paske pou nou kenbe koulè lokal la e striktire l. An nou fè kòmsi se epòk Raymond Cajuste te la. Raymond Cajuste se te yon chantè, men otomatikman misye di yon bagay oubyen li gen yon ide, w ap wè menm mizisyen pa l dakò, mizisyen lòt djaz yo dakò, paske l te yon sajès, li te yon ati. Si moun ki fè vodou yo ka konprann, pou moun katolik yo, li te yon pap nan mizik la. Nan lè sa nou potko itilize mo HMI la non, men lè w tande yon pwomotè ap fè yon bal, e avan Raymond Cajuste ou te gen Koupe Kloure ki te gen yon pouvwa, lè m di w pouvwa, pouvwa. Ou konprann? Yon pwomotè ap fè yon bal la, gen 3 djaz k ap jwe, epi Koupe Kloure di monchè, tèl djaz ap jwe avan, tèl djaz ap jwe. Se fini. Mèsi bokou. Se fini. Ou konprann? Se sa. Pa t gen diskisyon, pa t gen bri, se wi e amèn. Kiyès ankò ki te gen yon ora pli, ki gen yon ora, paske l toujou vivan, ki gen yon ora plizoumwen konsa, m kwè se Tiko. Tiko, Tiko. Tiko, Tiko de, Tiko ki se batè Magnum Band. Ah, ya, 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 ya. Ki se frè Dadou Pasquet. Yeah, Dadou Pasquet, ya. Ti Kapi tou gen yon ora konsa. Ti Kapi gen yon ora konsa. Ti Blan de, lè m di ora kòmsi li pa totalman konsa, men se yon seri de moun lè yo pale, yo plis, plizoumwen, yeah, yo se sa l ye. Ti Kapi gen yon ora konsa. Donk, m ta swete yon lè, gon moun ki parèt nan HMI an, jan m renmen di l mwen menm, nan endistri an ki pou fè moun yo tanpere yo pou mete disiplin.